Arthur, ou konnen fòk nou poze sou alkòl la. Nou bwè, nou bwè kleren twòp sèjousi. Se vre pwoblèm yo anpil nan kò nou, men se pa yon rezon menn chak jou pou nou leve pou n ap bwè kleren. Ou konnen sa se youn nan bagay ki ka anpeche nou menn si nou t ap jwenn yon degajman kote pou nou pa jwenn li. Paske depi nou parèt yo ap di nou se kaka kleren menn. Kouzen. Fòk nou jere sa wi frè. Ou wè sa w di a, reyèlman vre, fòk nou fè yon kanpe sou alkòl la. Men, se pa nou ki ta vle bwè l. Men w pa t janm di m sa. Ou pa t janm di m fò n fè yon kanpe sou alkòl. Kouzen. Bòs la, bòs la, bòs la, sa k genyen menm? Richard, sa k ap fèt frè m? Poze freo. E m pa wè w menn. Ap poze. Sa ki genyen? Atè a depi w rele m lage m brase. Monchè m gen afè pou ou frè m. Ok. Monchè m gon machin pou vann. M ap vann li pou m kite peyi a. Oh! Kite peyi a bòs la. Ou panse gen kote w ap pi alèz ke la? Kote nou fèt la? Monchè, retire kite peyi a nan tèt ou tande. Monchè, Richard, m renmen peyi m se vre. Men jan peyi a ap dewoule la. Se alkòl la k ap ede nou la. Antouka, m ap fè yon kanpe sou sa. Ou konprann, m ap fè yon kanpe sou li paske Rose. Martine. Oh, Rosine chérie, sa k pase? Anyen pa gen, w ap fè anyen jodi a? Ah, kouzin, ou wè nan kay la pa gen anyen. M panse si te gen yon bagay, nou t ap gentan ba ou l deja. Dayè ou wè nou pa janm kite w soufri depi nou gen yon bagay nan kay la. Depi nou gen kòb nan pòch nou, nou pa janm kite w soufri. Gade, kay la blanch, pa gen anyen cheri. Te gen yon ti sik, m pa konn si w te gentan sèvi avè l. Non, m poko sèvi non. Gen yon ti pen, gen yon ti pen. Ok. Gen yon ti sik anndan avèk yon ti pen. Fè yon ti dlo sik ou bwè. Annatandan, n a brase lari a pou m wè sa m jwenn. Mwen menm avèk Arthur, fòk nou met kò nou deyò, nou pa ka chita la. Ok? Kouraj wi cheri. Degaje w. Dakò. Aprè sa, n a degaje nou konsa. La, la menm. Bagay sa ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil la menm. E bon tou rete ou pa pale kouzen. Yo, pa kite bagay sa pou tou ale non menn. Di m yon pawòl. Dènye tan sa yo, m gon pakèt bagay k ap pase nan tèt mwen. Lè m ap gade m parapò ak efò m wont tèt mwen menn. Kouzen. Monchè, lè m ap gade nan ki sitiyasyon n ap viv, m wè si m pa chanje fizi m, efò l ka fè m kakoulak ma. Kouzen. Kouzen kite m pale. Ok kouzen. Lè m ap gade jan sitiyasyon an ye la, si m pa chanje fizi m efò l ka fè m kakoulak ma. Lè m ap gade nan ki nivo peyi a gangle, pa gen okenn kondisyon ki reyini pou yon jèn chita pou l di se la a l ap konstwi bonè l. Se sa k fè, m ap kite peyi a kèlkeswa lafason. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa wè bonè m la. Kouzen, kouzen, w ap bwè? W ap bwè yon dlo sikre? Ou mèt degaje w. Degaje w, kouzen. Ou mèt degaje w. Aprè sa m ap pran. Degaje w. Ou mèt al degaje w, tande. Pandan m ap vin la, m tande n ap pale de bagay kite peyi a. Kouzin, jan w tande a, se pa kouzen a, yon bagay ki l ap kite peyi. Li pa konn si, li genlè panse kite peyi a, se li k ap meyè solisyon an. Si kite peyi an, kiyès k ap fè Ayiti chanje? Ou pral nan lòt peyi, lòt peyi an menm pwoblèm nan wi. Gen vye maladi. Men ou pa tande nan radyo kouzen? Hein? Ou pa tande nan radyo? Kouzin, ou wè sa w ap di a la? Ban m di w. Ou wè jan sitiyasyon an ye la, mwen menm pèsonèlman, m pa bezwen chita la pou m viv ap manje mizè. Oke? Dayè yon moun gen dwa pase la, l wè m se yon pil fatra, l ap di e bandi m ye. Prefere ke m kite peyi sa, ke reken manje m, oubyen ke m mouri nan bwa, ke m ret mouri la. Ou konn sa k fè m pa gentan kite peyi an deja? Se paske m pa gen paspò, ni viza, ki fè m pa gentan pran wout nenpòt pou Sendomeng. Etan done ke gen lòt opsyon, m ap janbe kote k pi pre m nan. Konsa, m a atenn avèk destinasyon m. Oke? Men rete la a, pou m ap manje mizè sa m wè la a. Kote moun pa respekte m. Se nèg a zam sèlman k kòmande. Pa bon m. Tande bon sa. Si w kwè w se Ayisyen jis nan zo, menm jan ak tout lòt ki deside ret la, menm lè bagay la depase grav. Ann pran priz de konsyans. Menm lè gen pwoblèm edikasyon, gen fòmasyon. Deja, ou se yon bon Ayisyen, bon patriyòt nasyonal. Chè kenbe la. Bon, n ap gade sa n ka fè. Kòman w te di? Eben, w ap rete. N ap wè lè semèn nan, nan fen semèn nan. Wi, ok, bòs la. Yo, ap gen anpil ledi, frè. M ap tann ou, wi. Pa gen pwoblèm. Eben, ok, frè. Ya. Nan nivo peyi a gangle la, mwen menm pèsonèlman m pa deside chita la. Ah, w ap kite peyi w, ou prale nan lòt peyi, plen maladi. Ou rete nan peyi w pou w viv jan w kapab. Ou pa wè lòt moun ki kite peyi yo, y ale nan lòt peyi an. Ou pa wè yo vin avèk maladi pou yo vin ba nou. Kouz. Nou pa tande nan radyo sa k ap pase nan lòt peyi. Rete lakay ou tande. Maten, mwen gen plan pou nou fonksyone nòmalman. Ou tande sa m di w? Sa vle di, Ayiti se peyi nou li. Nou pa ka kite anyen enpeche nou ladan l. Se nou menm ki pou rete la pou nou fè sa nou gen pou n fè. Dayè nou sipoze yon egzanp. Nou p ap kite pwoblèm peyi a fè nou al fè nenpòt bagay, al lage kò nou nan nenpòt vye peyi kote pou nou al mete tèt nou nan pwoblèm pi plis. Ou tande bro? Ban m di w yon pawòl. Si w te gen plan konsa, nou pa t ap ret ap manje mizè konsa. M panse nou t ap ret ap fonksyone menm. Ou wè sa k nan tèt mwen an? M ap di w sa klè. Pa gen moun k ap retire l nan tèt mwen. Kit bèt manje m nan bwa, kit m mouri anba rak, tan m mouri isit sou pil fatra. Lè yon moun ap pase pou di gade yon bandi, zanmi m, m prefere mouri yon lòt kote, se nouvèl lanmò m nou jwenn ke m ret mouri la a. M di nou sa deja, m ap kite peyi a kèlkeswa lafason. Ban m di nou pawòl. A sètaj! A sètaj! Tande, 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 kite m pale. Maten, m gen yon apèl. Al pran apèl ou non. Kouzin, ou wè, kèlkeswa jan m ap kite peyi a, paske mwen menm pèsonèlman, m pa pral ret la. M pa pral chita la a, epi lè yon moun pase pou l wè m se yon pil fatra, paske ann Ayiti e konsa l ye, pa gon kote ou pa pran bal. Ou lakay ou w ap pran bal. Ou panse lè yon moun pase, pa egzanp, mwen Dyesèl mèt pa dan ta m se yon pil fatra, l pa trete m vòlè. Prefere m mouri nan yon lòt peyi, prefere reken manje m, ke mwen menm pèsonèlman, m pa vin pase mizè la. Klè. Nou pa ka konvenk mwen pou n fè m chita la a. Maten. Sa k pase? Oh, kouzen sa gen mò sou li an. Mèsi Jezi. Sa k pase? Ou wè pandan w ap pale de kite peyi a? Pa gen moun ki ka retire sa nan tèt mwen. Se youn nan kote nou t al depoze. Men tande l non, oh. Se youn nan kote nou t al depoze CV yo ki rele nou la. Bon, antoulèka, se byen menn. Paske nou depoze CV plizyè kote men yo pa janm rele nou. Si Bondye ta resi touche kè youn nan moun yo ta rele nou, but m panse se yon chans pou nou menn, pou nou aprann. Sa vle di, nou gen posiblite pou nou travay nan semèn k ap vini yo. Men li t ap bon menn. M ale tande m al prepare yon kèk chemiz pou nou. Ou pral prepare kèk chemiz pou nou? Pou demen. Anben al fè sa. Pa gen pwoblèm. Anben ok kouzin. Pa gen pwoblèm. Sa vle di, afè kite peyi a, ou mèt retire sa nan tèt ou. So, Bondye ap fè chemen pa nou. Tann, tann ret la. Yo te gentan di a kilè pou pase, n ap pase a 8 è. N ap pase a 8 è demen si Dye vle. Yala sa k cho la? Emina sa k pase? Poze wi baz. Ya m ba ou m pa tande ou m pa gen kontwòl ou menm non. Poze. Anyen menm non. Pou sa w rele m la menm? Konn sa fè m rele w la? Ou wè kouz nou gentan di pral rache de sa kèl cho si n ap fonksyone, si n ap fonksyone se li k ap fonksyone menn. Yo nou pa ka gen yon bèl kouzin konsa menn epi pou l leve l ap soufri chak jou. Sa ka pouse l fè tenten mwen m pa vle bagay sa yo. Se sa k fè m di fòk m kite peyi a pou m al chache lavi. Etan done ke nou gen yon posiblite, nou pral tante chans nou. Men wè depi m pa bon, frè m, mwen menm m ap bat zèl mwen. W ap di m plan, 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 vire tounen w gon plan. Ou pa janm pa gen plan. Vire tounen li pral devan yon machann kleren, ou pran kleren w ap bwè. Kouzen m gon plan pou m chanje vi nou, mwen m pa janm wè l baz. Nan wikenn nan la m ap bezwen kèk ledi. Sa k ap fèt? W ap jwe Bèna. M te bezwen fanm pou dat la pa t janm rele m. Sa w ap di konsa? M gen kèk ti pay monnen m bezwen boule. Pa gen cho. W ap ban mwen yo? Kilè w ap bezwen fanm sa la menm? Nan wikenn nan. Lajan deja prè? A ou konnen pa gen pwoblèm sa. Chak jou w ap di m bagay sa yo m pa janm wè sa w. Maten. Sa k genyen? Ou plis pale anpil ke ou fè aksyon. Ann kite bagay sa, ann kite bagay sa, so, m pap ba w manti, mwen an jwa la, men ann kite bagay sa, ann al gade sa n ka fè epi pou nou prepare nou pou demen maten byen bonè, pou n gentan rive. Zanmi m degaje w mwen, kite m chita la pou m reflechi pwoblèm mwen toujou. Men bagay, ok. Gad a laj m ye mesye. A sèt aj, m ta dwe gentan fè yon pakèt bagay nan vi m deja. E m fèk kare soufri, m fèk kare manje mizè, m fèk kare pase mizè mèt la. Salut chérie. Konbyen ledi w ap bezwen? 5, 6. Enpòtan? Alèz. Yeah. Randevou a bò tab la. Pa gen pwoblèm, ou konnen pa gen pwoblèm bagay sa yo. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm non. Jere tout bagay ou. Deja. Fin pale m lage pye m baz. Pa gen chou, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Sa fè 2 jou depi mwen wè avèk madanm mwen, mwen pa mete dlo sèl nan bouch mwen. Ti pen chèch nou te gen nan kay la la, li fini. Poukisa souf de vi a kontinye ap soufri? Sa k fè m ap viv toujou? M pa kwè se yon plan Bondye gen pou egzistans mwen ki koz m nan lanfè sa toujou. Papi, sa w pale pou kò w? Sa w gen cheri? Se pa anyen non manmi. Ou konnen, m jis ap reflechi ak pwoblèm yo. Baby, si w ap plede reflechi avèk pwoblèm lavi ap pote, n ap fini pa varye nou tout. Se kreye pou n kreye cheri. Menm jan nou tande moun konn di fòk nou viv, nou menm fòk nou viv. E n soufri ase. Meyè solisyon an cheri, se kò nou pou n mete yo pou n chache. Jodi a, chache a cheri. Se pa chache m pa ka chache non. Se lè w ap chache a, w ap chache ou pa ka jwenn li. Se la pwoblèm nan. Baby, tande m. Ann chanje plen an sakrifis pou n ka jwenn. M pral met kò m deyò la, mwen si ke Bondye m nan pap kite m konsa. Chache travay la bon se vre manmi. Men se kondisyon yo pral enpoze yo ki pwoblèm nan. Paske gen kote yon jèn fi ap travay, konpetans mwen yo pa bezwen l. Baby, mwen konn tèt mwen wi, ok. Antouka cheri, m wè w gen lafwa wi. Bon, manman w pale avè m, li pral wè sa li ka fè, li pral mete m deyò. Ou konnen, kòm yo di a, m ap sove. Ya baby, mwen kwè nou sa fini, se fòk nou viv wi. Ebyen ok manmi. Kouzin cheri, ou poze w la? Mwen poze m wi. Ah, m ap fè yon sòti. M konnen depi maten ou pa manje, but ou konn kòman bagay yo ye, reziye w. Ok? But, n ap rive nan yon biwo la, kote nou te depoze yon CV, yo rele nou, yo mande n pou nou pase. Ok, n ap pase pou nou wè e sa y ap fè pou nou, dakò? Wi, fè atansyon, maten m ap tande nan nouvèl deyò a pa bon ditou. Dakò cheri, ou pa bezwen enkyete w, dakò? Ok. Dakò bebe, m ap vini. Pita. Ok, kouz. Nou deyò. Dakò, dakò. Ou pa bezwen enkyete w. Baby, ou renmen mwen anpil. Cheri, si se pou renmen w lan, mwen menm kwa pa m nan m konnen m deja pote l. Paske si renmen w lan se peche cheri, m dakò pou m peche devan Letènèl. M renmen w anpil. Baby, m gen yon bagay pou m di w. A wi ma chérie, m ap tande w. Mwen menm la pou sa. Cheri, mwen kwè pou m sakrifye m anpil jis pou m ka kenbe lanmou an ansanm avè w. Paske m pa imajine viv san ou, baby. Karine pitit, kijan w ye konsa? Bon epa w lage nou nèt, ou bliye egzistans nou? Humm. Ou konnen, zanmi de nos jours se lè sa bon wi. Li kache pou l fè gwo fanm ou pa wè l. Ki konsa sista? M gen afè m ap regle, e pa chak jou pou m vin nan baz. Nou konnen m lekòl toujou. Epi tou m pa bliye nou non. M pa gen zanmi, e sèl nou m gen kòm zanmi, kijan m ta fè bliye nou? Kot Sabine? Sabine pa la non, Sabine al regle yon bagay. M pa janm wè l non. Ou konnen Sabine pa konn ret nan kay. Bon, wi, kòm ou di ou pè. M panse w t ap kenbe l byen pi wi, paske se nou. Cheri, san ou, m pa kwè gen anyen k ap fonksyone nan vi m. Sizyèm sans mwen an se ou wi cheri. E mwen m pa kwè nan lòt sans. Avè w, cheri, m miltipliye. Wi, paske m p ap ka viv san ou vre. M pa wè l vre sou tè sa. Babe, ou konnen, nan chemen nan, m ap kote m ka chache dwa pou mwen. Paske m santi m fatige. Chak jou m leve, m chita la, m pa fè anyen. Pa gen moun k ap fè anyen. M santi m bouke. Bon Carine, sa w regle menm? Anyen non, se sa. M toujou rete nan etid la. Eh, nou toujou varye a? Nou toujou ap manje kòb gason deyò a? Ou rele sa varye pitit? M varye ap manje. Si n ap kale tèt mesye yo deyò rele sa varye pou sa gason fè fanm menm yon ka nou pap janm ka fè yo nan sa yo fè nou non. Padon, si nou pa renmen yon gason, nou pa dwe ap manje kòb gason. Ah wi cheri, mwen renmen sa, ou toujou la pou bay konsèy, konseye. Enhen, konseye. Mwen lè nou mouri m pral nan antèman nou. Nan ka ta yon sèl gason. Bravo Lè nou ta yon sèl gason, sa nap genyen? Bon, ann pale bagay serye Carine, sa w fè menm? Ou al travay kounya? Cheri de tout fason kòm ou di l oblije fè l. Men se pa yon oblije, e pa yon bagay kòmsi m di ou oblije non paske fòk ou fè l. Ou menm tou m pral fè l tou cheri. Paske nou pa ka viv konsa. Nou pa ka rete konsa cheri. Paske Bondye di fò frape pou yo ouvè pou ou. Chita la, li pap ba nou anyen. Nou pa ka nan manje nan men vwazen. Yon bèl fanm tankou ou m genyen, fò m degaje m cheri. De tout fason, nou pral wè sa pou nou fè demen. Antouka cheri, an mèsi nan pou ti bout somèy la aswè a la, demen pou nou sa n ap fè la. Men, pa gen pwoblèm bebe. Ou konnen m konnen deja. Dakò. E vre? Enben m gon kote yo gen pou yo rele m la wi. Depi yo rele m m ap fè w konnen. Ki djòb de travay? E pa travay ou bezwen, m ap ba w travay. Ok, ou ka di m ki djòb de travay li ye? Ou pa bezwen konnen, Karine, lè m mennen w, w a wè ki travay. Ou pa mennen m nenpòt kote non. Ou konnen san moun ap pa m ye, epi ou pa mennen m nenpòt kote. Ni tifi a jwenn travay l ap ban m lèt de blan. Non, pa gen sa. Pou yon moun jwenn travay, l ap fè stil epi yon lòt moun menm bezwen. Pou okipe l. Antre! Bonjou direktè. Bonjou ti mesye, sa pase? Chita. Ok, mèsi direktè. Ti mesye, sa pase? Sa k mennen nou la jodi a? Alò, sa fè lontan ke nou te depoze yon CV isit lan. Enben ok, m ap tann. M konnen stupid ou ye, piga w al fè stupid lè m mennen w nan travay mwen. Sa depann de kote w mennen m nan tou. Ou konnen m pa renmen jan de bagay sa n ap mennen an tou. E vre? Enben lè sa w al fè frekan nan bagay moun yo, dakò? Enben kote w mennen m nan, m ka menm bat nou la tou. Konnen nou pa konn jwe. M ap jwe. Men fi a vini pou nou la wi. An jwe m ap jwe. Wi, epi w vin bat nou la Karine. M pa vin bat nou la, m di konsa m pa kote n ap mennen m nan m ka pa renmen. Epi se yè yo rele m yo di m kòman pase. Ah, se ou menm ki. Maten. Ah, misye se la monchè. Ah, ok, ok, m te wè se sa wi. Men nou sanble sou papye nou kalifye. Ok. Men, se bezwen tande nou. Isit la, pou travay isit la, gen seri de nòm e de prensip pou nou respekte. M ap bezwen yon tès irin nan men w. Dakò? Men ou menm, men m di w, jan m wè cheve w siwo la, Ayisyen yo cheve w pa ka siwo. M ap bezwen yon tès sida nan men w. Paske isit la, nou pa pran nenpòt moun mete nan biwo yo. Èske w konprann? Wi. A w ap ri. Non, se pa sa. Sa vle di kolèg ou a k ap travay, ou pa travay. N ap jere, n ap jere tout bagay. W ap bezwen jere sa. E wi mesye, se jan m di nou an, nou mèt aranje nou goute sa m di nou an epi n a gad sa n ka fè pou nou. Enben oke direktè, kòsè. E n ap tou fè l imedya. Bon mesye, rete avèk nou menm m pa konnen, sa e afè pa nou mesye. Enben nou pral fè l dirèk pou n ka retounen pou nou. Pa gen danje, pa gen danje. Enben oke. Sa anfòm, anfòm. E si n ta tounen nou pa jwenn? Tounen kounya dirèk. Pa gen danje, a ou mèt la. Dakò, pa gen pwoblèm. E fèmen pou mwen, fèmen pou mwen. Dakò, dakò, dakò. Ala, sa ki se bèl ti fanm k ap pwonmennen nan Pòtoprens, se pa kèk valpa konsa m ta vin bay travay. Kèk gwo souf vin plen biwo a la, e mwen menm m ap frape. Vye travay. Sa se fè non bòdè. Sa malaza sa. Ah, ou sanble moun ki gen sida vre. Sa se gwo siwo. Maten, an nou fè bagay serye. Wi, kote w ap fè tès pa w la? An tou ap fè l nou menm. Zanmi, ou mèt al jere tès pa w la la. Kòman m pral jere tès pa m nan? Sa genlè pa sèl pou anyen bòdè. Nou pa fè l menm kote menm. Devan pòt nèg la w ye menm. Kòman devan pòt? Tande ap fè diskisyon nou ka pa. Pa ka tou san nou depase n al fè l nou demen. M ap vini. Mwen m al fè tès mwen, al fè pa w la pa.